Li wè Milova? Kounya la m wè depi w nan zen, ou yon pakèt bouyon rechofe. W ap pale w pa konn pran mari moun. Zagalo, Zagalo pa gen madanm? Zagalo se mari w li ye w ta jete pitit pou li Ayiti. Nou fout nève m kounya la, kòm kòman w santi w? Prene m telefòn ou ankò ou menm pou m pou m pou m pou m bagay yon voice. Kòman w santi w pou w chita pou w fè figi w di tankou se krèk moun fou nan live pou w ap bay manti. Zagalo se fout nonm ou l ye Djoulie. E akoz de Zagalo ki fè kèk gwo paj ap poste w wi Djoulie mwen menm se talan m wi ki fè gwo paj poste m e pa bòbòt mwen non m griyen. Zagalo se nonm ou l ye Djoulie jan ou te gwòs poul ou te griyen koko ou gwòs poul ou ta jete Ayiti a. Eske Zagalo se nonm ou l ye? M ta byen renmen konnen. Ou ka wè panse m pè w lè w wè m pa vle reponn ou an. Menm koko manman m pa pè cheri devan rezon m. Eske Zagalo se nonm ou l ye? Zagalo zigizak eske se nonm ou l ye? Eske se nonm ou Zagalo ye ki fè ki fè w ap pale m pran mari moun? Hein? Zagalo zigizak eske se nonm ou l ye? M pral site non lòt moun wi, kenbe m mwen pou m ranje sa. Ap atake m, ou konnen m gen bagay nan men m, ou konnen m gen bagay nan men m paske w wè m pa vle pale w gèlè panse se pè m pè w, w ap vin di m kon ya frè w, frè w la m di w. Fout gen plis moun pase. M pa minimize frè w la ok, m pa minimize frè w la, men frè w la trè pa nan sans mwen paske w wè nèg m pran. E w tèlman wè nèg m pran yo konn fè ti kè pou ou lè w gen pwoblèm. Yo konn ba w 500 dola lè w grangou. Ou konprann sa m di w lan? Lè w bezwen minit, yo konn voye pou ou. W ap vin pale de pran mari moun. Wè men menm, depi yon nèg ou vin koze ansanm avè m ou di m ou pa gen madanm. Depi m renmen w cheri m pran w. Kite mele fèy mwen apre sa m te tande w te gen 40 madanm.